Lè w pral Pòtoprens, fò w ta ale avè m wi, men m pa konn monte machin. Ou ap vomi oubyen? Non, m ap vomi, m ap dyare. Jèn gason sa w ap gade la, li rele Lili. Men, misye pral tonbe damou yon ti fanm. Pandansetan, misye se yon mawozo kreyòl. Ebyen, ann swiv pito. Kè brize. Fò m rele sou kò m mezanmi. Mesye, mesye, nan pitit nou mwen mesye, sèl mwen menm ki bouk wi. Bon, gon ti pitit, ti fanm nan mesye m t ap veye pou m te gwòs li, li bagay. Ooh, fò m panse m gon ti mennaj wi. Gon ti fanm Pòtoprens ki vin, ki sot Pòtoprens la, lòt bò a la, fò m ta pale avè l. E fanm Pòtoprens sa yo, ou panse limena yo, m ka pa ka jwenn mo pou m di. Mezanmi, bagay sa tèlman fè m santi m pa byen. Ou pa nan anyen a moun nan non, l di w w ap twonpe l, w ap sesi. E bon, a kiyès m ap twonpe l la? Moun nan pa fè w konfyans, e nan yon relasyon fòk gen konfyans ladan l, li p ap janm bon san konfyans. A kiyès m ap twonpe l? Kounye a menm vin chita nan yon deyò, kounye a pou m pral bwote dlo sou tèt mwen. Kounye a m sonje lakay mwen tèlman pase tiyo dlo ap vini, kounye a m pral redi pot dlo, poukisa? Moun nan ap peye kay pou l ap fè tout bagay. Meli, Meli, 10 ti zago m atè, pye atè! Se, aprè, aprè m te di manman achte yon sandal pou mwen, li t ap fè bay sa pa bon. Sa e bay pye ti Jak wi. Gad kote li lage. On Timberland, on bon Timberland. E l ap drive, la l ap fè bay. Dlo m peye alè, tout bagay mwen peye alè. Men kounye a m nan bwa andeyò, pil e poul k ap chante nan tèt mwen kòm mizik zwazo. Gad on bgay. M al pran ti dlo. M gentan lèd pase ki wi. Jezi. Ya menm wi. Ya gwosè bagay sa. Papa! Bon, met kò m deyò non. Ay, m grangou wi. Se, ti nèg pa bon. Met kò m deyò, met ma yon ti zozwa. Lèd pase. Gwosè galon sa, pa ouvri senti, tout sa li k mete m nan sa m ap twonpe l mande w ak kiyès. Talè w tande ou bouzen, ou sesi ou se lòt bò. Mete w nan mizè. Non, kote m pral mande ti dlo sa la? Et, se, m ap mache nan lari a tankou se 10 ti kou lanmatè. Hehe, gade pye m. Ti pou la mwen atè, bon, poste m la papa. Ooh! Ay! Fò m fon jan m achte yon vye sandal wi. Ooh! Gade m wè si pa gen yon moun k ap vin anlè. Men boulot, jodi a la, ou wè la, m mèt ale lakay mwen a minwi. Fò m wè si m pa p gen yon ti fanm. Men m pran pòz mawozo m tou dèfwa. Dèfwa m se yon gwo mawozo a. Dèfwa m se yon gwo bout tonton mawozo. Waw, waw. Bèl bebe, fon ti avanse pre m non cheri aa. Mwen m te dwe m fè moun andeyò wi paske. Non, ou pa bezwen enkyete w pou mwen non. Cheri, ou bèl anpil wi. Mèsi. Ou bèl anpil. E ou menm ki sòti Pòtoprens lan? Epa w ap manje zong, sa w gen la? Non, se pa anyen m genyen non. A vle di, e. Pale, ou mèt pale. M renmen wè w wi cheri. E vre, mèsi wi. Epa w pye atè? M te gon sandal wi. M te gon sandal e gon chen k bwote yon grenn. Woy. A vle di li te santi. M pa ka ba w manti, li te santi. Men w pa konn lave pye w, gen mayas? Non, e pa pye m pa konn lave non. Si m ba w manti, si w vin renmen avè m, w ap kenbe m. M oblije ba w tout laverite. Men sa k di w m t ap renmen avè w? Non, m pa di w t ap renmen avè m non. Wi, m renmen w wi. Ou renmen m, a? Ou bon e nèg andeyò yo pa gen sandal nan pye yo. Ou wè cheri, m p ap ba w manti, m gen bèf, m gen bèf, m gen kabrit, m travay di. Gwo bèf ou genyen? Wi, m gen gwo bèf, m gen ti bèf. Rete. Men m mete yo sou kanè m. Sou kanè m mete yo. Ou pa gen poul tou? M gen poul, tout sa yo sou kanè m nèt. A vle di m pa vle pou yo vòlè yo. Ou genlè nan dlo w pral la wi cheri. M prese anpil wi. Mwen menm m pral avè w, m ap pote galon an wi. W ap ede m pote? Wi, m ka pote wi. M ap pote pou ou cheri. Danica, m pa janm nan enterè Ayiti mwen. Depi maten matant mwen pati kite yon pla sou tab la, ou pa mete li nan dife. E, kisa bay manje? M te mete l nan dife wi. Ou te mete l nan dife epi m al sou dife a m pa wè l. L anndan, anndan la, li ye anndan. Ou te mete recho a anndan? Wi. Ki pwa li te ye? Pwa kongo. Pwa kongo a e mayi moulen? Wi. Enben matant m konnen gen ti kochon lakay la pa mezanmi. Pou matant m pran pwa kongo li kite lakay la epi li pa menm kite diri se mayi moulen ki sou tab la ankò. Li k konnen. Sa se manje ti kochon nèt wi. M pap manje. Mwen osi tou, mwen m pap manje tou. Mwen menm kap manje. Ou menm kap manje. Mwen menm kap manje. Ou menm kap manje. Sa se ou k konnen. Sa vle di, m te gen mennaj wi. M te gon ti mennaj, kounya la paske m vin pat gen kòb, ou wè sa m di w lan, li te vin rive kite m. Kounya la e sa k fè mwen menm m bezwen yon ti fanm. Men yo di fanm Pòtoprens yo pèlen. E sa k fè m pè dèfwa tou. Gon bagay nan pèlen an wi konpè. Kòman? Lè w renmen ansanm avèk yon moun, ou sipoze konble tout vid li. Wi, lè sa moun nan pap gen nesesite pou l fè okenn pèlen sou ou. Wi, alèz. Men si toutfwa w pa konble vid moun nan, l ap fè pèlen an wi. Kòman konble vit la? E pa vit non, m di w vid. Vid? Kòmsi tout sa l bezwen w ba li l, epi nan sa w pa kapab yo tou ou ba l espwa bagay sa yo. A vle di, tout sa w bezwen. Mwen m di w sa m gen ti bèf. M ka ba w yon ti bèf. Se pa sèlman ti bèf la. Ti bèf la konte, sitou nan moman kounye a. Ti bèf la vrèman konte, men e pa sèlman ti bèf la ki nesesè. Enben, m ap konble vit w. M ap konble vit yo. Non, e pa vit. E pa vit? Vid. An vid. Ok. M ap konble vid w, cheri. Kòm gen seri kochon bon anba falèz la, ou wè manje sa, ou ta gen malè, ou ta bouyi nan kay la, Danica, se pa mwen k ap manje. Enben m ap jete pwa. Kòman w ap jete pwa? N ap prepare yon manje nou kite pou jete pwa. Enben n ap kite mayi moulen an konsa. Matant mwen frekan anpil. Li pa ka kite mayi moulen nan kay la epi pran pwa kongo pou li kite ankò. Enben n ap kite mayi moulen an, n ap fri pwa kongo a, nou manje konsa. Epi n ap kite. Kite mayi moulen an pou kochon, n ap bouyi pwa kongo a nou fri. Ay sèl nou manje. Ann ale. Matant mwen frekan anpil wi men. Sa vle di, m pa gen telefòn, ou genlè gen telefòn. M te ka ba w nimewo m. Men w ap pale pou w renmen. M pa nan renmen kounya paske m apèn sot nan yon relasyon. Gade yon ti penti. Wi. Non e pa penti non sa ye. Joni. Jonis. Mezanmi e pa jonis non. Fò ou gon jan pou ranje bouch ou lè w ap pale. Enben se pa fòt mwen non se konsa depi m ti piti m ti tak tak. M konnen se andeyò m leve. Non m pa al Pòtoprens. Men m gon matant matantanm, yon matant matantanm ki t al Pòtoprens yon lè. Men! Li di m konsa, Pòtoprens son gwo bout tonton kay chanmòt. Mezanmi! Wi, Pòtoprens son gwo kay chanmòt, li di m. Son vil wi li ye. On vil? Wi. Woy. Ou wè la, yo konn di konsa li te klowòks wi, men kounye a l gèlè pa klowòks ankò, se asid batri li ye pa rapò avèk bandi. Men depi w ale la, de twa jou, ou pa menm jan ankò. Woy. Anpi yo di m Pòtoprens son gwo kay chanmòt. Non, e pa vre. Manti moun sa ba w. Sa moun sa ye pou w di? A, enben lò, matant, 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 matant an m. Enben lò w pral Pòtoprens, lè w pral Pòtoprens, fò w ta ale avè m wi, men m pa konn monte machin. Ou ap vomi oubyen? Non, m ap vomi, m ap dyare. Mwen gen konprime pou sa. Oh non, ou p ap ka dyare sou moun yo, e pa sèl mwen avè w k ap nan machin nan. Ah, se vre, se vre, se vre. Sa w di a e vre wi. Sa w di a e vre. Men ann pale de relasyon, paske m bezwen fè yon relasyon serye. Non, m poko ka di w anyen de relasyon, paske m apèn sot nan relasyon la, yo brize kè m, ou konprann? Epi tou, Kòman, kòman, kòman yo brize kè w la? M konnen lè y ap brize se avè ma, tankou lè y ap brize andeyò se avè labou yo pran yo brize kay la. Ou di yo brize kè w.